Alelouya. Yè swa, nou te kòmanse pale sou kòman nou dwe viv nan dezè a e kòman nou dwe viv tou lè nou sòti nan dezè a. E definitivman, pou mwen menm, se youn nan mesaj ki plis enpaktan pami tout mesaj ke nou preche diran 40 lan. Paske si nou pa kapab konnen kòman pou nou viv, li kapab difisil pou nou jwi la bénédiction de Dieu nan lavi nou. Benediksyon Bondye nan lavi yon moun gen valè de kòman anviwonaj ou, anviwònman ou, antouraj ou wè w. Si antouraj, tout moun ki bò kote w rayi w, donk sa k t ap pi bon pou ou se ta kite zòn kote w rete an. Glwa a Jezi! Men kounye a, si pwoblèm nan se ou, menm si w al rete nan yon lòt zòn, w ap toujou gen pwoblèm. Èske w la avè m? Fòk nou pridan legliz, ke lòske nou gen yon moun k ap pèsekite nou, pou pwoblèm nan se pa nou. Paske gen anpil moun ki gen anpil pèsekisyon, men pwoblèm nan se yo. Se pa ke yo rayi w, se pa ke yo pa vle wè w, se ke ou gen yon pwoblèm. Èske nou konprann sa m ap di nou la a? Gen bagay k ap pase nan lavi w, se pa paske yo pa vle wè w, se ke ou menm ou genyen yon pwoblèm, ou dwe rezoud pwoblèm nan. Toutotan ke ou pa rezoud pwoblèm ke ou genyen an, ou sòti la, w al Ozetazini, w ap toujou gen pwoblèm. Ou sòti Ozetazini, w ale Lafrans, w ap toujou gen pwoblèm. Paske pwoblèm nan se ou. Toulèjou, yo tout te reyini ansanm nan tanp lan. Yo te konn separe pen, pen an bay tout moun nan kay yo. Yo te manje ansanm ak kè kontan, san okenn pretansyon. Ann espanyòl, gen yon mo yo rele convivencia, se ki vle di viv ansanm, e m te eksplike kote l sòti nan grèk. M pa kwè m ap ka pran tout aswè an, l p ap bon pou mwen. Mwen te di ankò, pou w kapab viv ansanm avèk yon moun, ou bezwen konnen ke moun nan gen de faz, li gen yon bon pati, li gen yon movèz pati. Pa janm chèche sa ki bon kay moun nan sèlman, chèche sa k pa bon an tou, paske se alèd de konesans ke w genyen de sa k pa bon an k ap pèmèt ou viv avèk moun nan.